Misye te abite Monreyal. E misye se kretyen. M di sektè, wi si e fanmi an yo la pa, misye di non, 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 tout fanmi la avè m. Misye jenn gason, misye gen 4 pitit. Misye rive yon kote, misye dakò pèdi 5 rezidans. Misye kite Kanada, misye vin viv an Ayiti. Èske gen legliz k ap swiv mwen la? Lè m di misye, èske w ka ban m rezon k fè w oblije abandone, paske peyi a pa bon, Ayiti pa bon. Misye di m, sèvitè, nanm mwen pi enpòtan ke tout bagay. Èske m wè legliz k ap swiv mwen la? M di misye, men kontinye pale avè m. Men pou jan ensekirite ye nan Ayiti. Misye di depi kowona a m ap swiv. Gon egzijans y ap bay tout moun pou monte tren, fò w pran vaksen. Pou w monte avyon, fò w pran vaksen. Èske gen legliz k ap swiv mwen la? Tout sa w ap fè Monreyal, fòk ou pran vaksen. Misye di l kanpe an opozisyon, l pa dakò. Paske Labib di, ekskize m avan m pran Labib, depi lè Obama monte Ozetazini, li bay kòmande yon machin woule. E machin Obama a, non li se Bentley, ki se ta bèt. Èske gen legliz avè m la? Machin pèsonèl oubyen prive ansyen prezidan Obama, li make, li mande pou yo fè machin nan pou yo rele l Bentley, ki se bèt la oubyen labèt. Èske m gen legliz avè m la? Aktyèlman la a, devan sou plas nasyon, l'ONU a New York, les autorités américaines yo redije yon stati jeyan ke Apocalypse chapitre 13 pale de li. Li di ke bèt la gen pou soti nan lanmè a. E bèt sa a, l ap genyen tèt lou, l ap gen dan lyon, l ap gen zèl èg, l ap gen pye lewopa. Èske nou legliz avè m la? Èske nou legliz avè m la? E bèt sa a l ap yon gran pwisans politik. Poukisa? Se devan lokal l'ONU a New York ke yo mete l. Kisa l'ONU vle di? Organisation des Nations Unies. Èske legliz la ap swiv mwen la? Èske legliz la ap swiv mwen la? Byeneme, se pou m di w aswè a, se moman plis ke jamè, si w t ap sèvi Bondye yon pye anndan yon pye deyò, mete tou de pye w anndan, paske Jésus est à la porte. Nan menm okazyon kowonaviris, aktyèlman nèg yo ap eseye le plis ke apokalips pale nan fwon w oubyen sou men dwat ou. E se a lèd de vaksen kowona a ke misye ap fè esè sa dan le mond. Èske m gen legliz k ap swiv mwen la? Sepandan, si Labib di, depi legliz la fin anlve, ou p ap ka ni achte ni vann san ou pa gen so bèt la. Èske m gen legliz avè m la? Èske m gen legliz avè m la? Èske m gen legliz avè m la? Si preparasyon yo deja ap fèt, sa dwe di m yon bagay. Sa vle di, Jezi nan wout. Frape men w sou verite sa. Mentnan, pou m fini ak ou, vi ke Jezi nan wout, lè m di misye, men poukisa misye di sèvitè, m pral di w yon bagay ki ka etone w. Ban m konbyen moun nan mond lan, lè w malad, èske se pa lajan w depanse pou w al kay doktè? Èske legliz la tande sa m di la? Li di m, sèvitè, di m konbyen moun ou konnen ki malad. Se ba moun malad la depanse lajan pou l al wè doktè. M di misye, wi, sètènman. Misye di, sa k fè m oblije vini, se paske a Monreyal aktyèlman, pèp la refize pran vaksen an. Sa k te gentan pran l tou pran l. Anpil moun pa vle pran vaksen an, kisa leta fè? Yo òganize yon lotri. Èske legliz la la? Yo fè yon kanpay, yo di tout moun ki deplase k al pran vaksen an, y ap ba w yon tikè. E chak mwa, Leta mete dè e dè milyon dola disponib, ap gon tiraj. Epi yo di moun yo, avèk tikè vaksen kowonaviris la, depi w ka pwouve ke w te pran l, ou gen posibilite pou w milyonè. Bondye beni w legliz la. Èske Jan 3 16 avè m la a? Èske m gen Jan 3 16 avè m la a? Sa vle di kisa? Tout bagay ou wè lemond ap karese w, l ap ba w avantaj ladan, li kont Bondye. A, èske m gen legliz avè m? Poukisa m malad, se mwen ki ta dwe depanse kòb. Jodi a se ou k ap ofri m milyon pou m pran yon ti vaksen. Ke le Seyè beni legliz la. Ou gen kèlke segond.